Hello tout moun, pa bliye nou sou chanèl men sa ki atis la. Avan nou kòmanse nap diw abone avèk chanèl la, lèw fin abone peze ti klòch la pou ka toujou gen tout enfòmasyon tout dènye sa nou lage. E sa nou pou pote pou ou jodi an la, se yon gran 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 atis ke tout moun konnen ki rele Rutshelle Guillaume ki nan gwo difikilte la. Ta sanble ameriken cancel viza Rutshelle Guillaume. E se nouvèl sa kap sikile ke anpil moun poko vle devwale. Men ta sanble ke viza Rutshelle Guillaume cancel. Jan nap gade l nan ekran an la a, se yon website ki rele Haitian-Beats ke nou ka fè konfyans, ki sòti yon atik sou sa ki ekri an anglè, but tout moun ka konprann anglè, ki eksplike ke viza Rutshelle Guillaume cancel. Ta sanble anpil pwogram Rutshelle ta gen pou l al jwe la a, li kòmanse cancel yo paske l pap ka vwayaje ankò ale USA. E nou konnen e avèk nouvo prezidan ki monte a, gen anpil bagay ki vin chanje. Afè ke yon moun gen yon atis ou gen viza touris nan men w, ou pa ka tout tan ap vwayaje sou li pou w ap al jwe. E lè w al jwe, se biznis w al fè. Donk se jwe w al jwe, se biznis ou al jere, ou pa ka ap travay sou viza touris. Donk yo pa janm dakò bagay sa a. E gen anpil moun n ap gade nan kòmantè ki di, depi kèk tan, yo te bay anpil atis konsèy sa yo, te di yo, lè y ap pati, fòk yo pati sou petisyon, yo pa sipoze pati sou viza touris. Depi se sou viza touris ou plede ap vwayaje a djaz, w ap jwe tankou yon atis solo, ou pa pati sou petisyon, y ap cancel viza w. E sa byen fè nou mal pou atis la, e ke si sa ta rive vrèman ke se reyèl ke li yo cancel viza l, sa se vrèman tris. Donk nou rete la pou n chèche enfòmasyon e toujou rete konekte ansanm avèk nou, n ap toujou pote tout dènye enfòmasyon ki genyen yo. E men sa ki genyen nan moman an la, se ke ta sanble viza Rutshelle Guillaume cancel. E konsèy n ap bay tout atis yo, tout moun k ap fè pwogram yo, pwomotè yo, lè y ap rantre yon atis, fò yo make sure ke yo rantre atis lan sou petisyon, sinon atis la ap nan kouri. N ap di tout moun pa bliye abone avèk chanèl la pou ka toujou genyen, e kwoche ti klòch la pou ka toujou jwenn tout sa nou poste on time.